Bonsoir, bonsoir tout zanmi Jere Sante m yo. Jan nou konnen l deja, se toujou yon plezi, anpil kontantman pou mwen pou nou fè ti koze sou zafè lasante. Donk jodi an la m vin fè yon ti pale avèk nou de yon bagay ki vrèman, vrèman minim, men ki gen gwo konsekans. M p ap rete anpil nan videyo a, nou pral fè yon ti pale. Menm jan w wè videyo a ekri deja, nou pral pale de kèk bagay ou pa sipoze fè nan bouboun ou ki ka vin koz ou gen enfeksyon pi devan. Menm jan m toujou fè l, avan m ale pi lwen, m ap di anpil anpil mèsi avèk ou menm ki toujou gade videyo yo, ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje. E ou menm ki la avèk nou sou chanèl la, nou di w mèsi mwa. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou toujou di w byenveni. Ok, n ap antre dirèkteman nan videyo a cheri m yo. Jan m te di nou l deja, yon seri ti bagay minim ki pral gen gwo konsekans pi devan. Kisa l ye? Medam yo, nou toujou gen tandans lè n ap fè twalèt nou, si nou pa rantre dwèt nou an pwofondè nan choz nou, nan bouboun nou, nou pa santi nou alèz pou nou fè twalèt nou. Men li pa bon ditou, ditou, se yon bagay si w te konn fè depi aprè w fin gad videyo a fò w pa fè l. Kisa l ye? Lè w ap rantre dwèt ou an pwofondè anndan vajen w, w ap detwi yon bagay ki rele flò vajinal. Flò vajinal sa a, kisa l ye? Li menm li jwe yon wòl kòm defans vajen an, li jwe yon wòl pwotektè, se li menm k ap defann vajen an kont tout enfeksyon, kont tout agresyon eksteryè. Lè w ap rantre dwèt ou nan vajen an, w ap vin detwi flò vajinal sa. Lè w detwi l, kounye a la, vajen w ap vin rete, pa gen pyès mwayen de sekirite, l ap vin rete kèlkeswa jèm, kèlkeswa mikwo-òganis, kèlkeswa bakteri, kèlkeswa sa l ye a, l ap rantre nan vajen w vay ke vay paske ou detwi flò vajinal la. Donk depi w te konn rantre dwèt ou nan vajen w, apati de jodi a, lè w fin gade videyo sa, m espere w p ap fè sa ankò paske lè w fè sa, ou vin san pyès mwayen de sekirite pou vajen w, ou vin detwi flò vajinal la. Dezyèm bagay ankò medam yo souvan fè lè y ap fè twalèt yo, se itilize savon likid, yon savon santi bon, kèlkeswa, yo toujou ap itilize savon pou yo fè twalèt li. Men non ma chérie ou pa oblije itilize savon pou vajen an paske vajen an li pa nan nesesite savon. Lè w rantre savon oubyen kèlkeswa pwodui dezenfektan ki santi bon anndan vajen an, se youn nan mwayen ki elimine flò vajinal la. Menm jan m te esplike w talè a, tout enpòtans flò vajinal la genyen. Li pa nesesè pou w ap rantre savon. Lè w itilize savon pou fè twalèt ou, w ap itilize savon an pou lave pibis ou, sa nou rele do bouboun nou, e anplis pou nou lave bò lenn nou, bò kwis nou. Se la pou itilize savon, ou pa sipoze itilize savon an pou anndan orifis la, ou pa dwe rantre savon an anndan orifis la paske l ap detwi flò vajinal la. Pa itilize savon pou nou fè twalèt nou paske lè l detwi flò vajinal la, w ap vin siseptib, w ap ekspoze avèk anpil lòt enfeksyon. Lòt bagay ankò medam yo toujou gen tandans fè kòmsi pou yo pran swen bouboun yo, yo panse se bon li bon lè yo fè l pou yo pran swen bouboun yo, se lòske y ap itilize sa nou rele dlo twalèt la a repetisyon san se pa yon preskripsyon medikal, san se pa yon doktè ki preskri w li. Sa ka rive ou t al kay doktè, yon jinekològ, li wè w gen yon pwoblèm, li preskri w yon dlo twalèt, li di w ap pran l, w ap itilize l pou fè twalèt ou pandan 7 jou. Ou menm ki tèlman santi ou byen, ou di konsa ke lè w itilize dlo twalèt, li fè bouboun ou sèk, li sesi, li sela, anpil bagay. Ou kontinye ap itilize dlo twalèt lè w itilize l. Lè w fè sa, li pa bon paske l ap vin koze sechrès vajinal e menm ki ka ba w lòt enfeksyon toujou. Lè doktè a ba ou l, li konn poukisa l ba ou l. E menm gen moun ki pran mal e plezi, yo annik ale nan yon famasi, yo achte yon dlo twalèt pou yo fè twalèt yo paske li fè bouboun yo sèk. Yo toujou gen tandans yo di konsa bouboun sèk se pi bon bouboun li ye, se li menm ki sesi ki sela. Apati de jodi a m ap di w detwonpe w paske lè w gen yon vajen ki sèk, se pa vrè vajen an li ye paske li menm li pral ba w pwoblèm lè w ap fè bagay, w ap toujou gen doulè, sa nou rele dispareni an lè bouboun ou twò sèk, lè w pa sekrete li pa bon ditou, lè sa a ou pral vin genyen, ou pral vin bezwen itilize librifyan lè w ap fè bagay. Donk vajen sèk n ap di nou bezwen, nou bezwen an, se pa li menm ki nesesè. Donk evite itilize dlo twalèt san se pa yon medsen ki preskri nou. Pa leve yon maten pou ale achte yon dlo twalèt pou di pou fè twalèt ou, kòmsi pou bouboun ou ka sèk, pou mennaj ou oubyen mari w, kòm mesye yo ap tande la tou. Donk pa bay medam yo pwoblèm pou nou di depi bouboun yo pa sèk, yo pa gen bon bouboun, fi sa gen yon pwoblèm paske gen bagay m pa menm bezwen repete nou konnen deja. Donk evite itilize dlo twalèt san se pa yon medsen ki preskri w li paske l ap vin ba w sechrès vajinal e anplis li ka ba w lòt enfeksyon toujou si se pa yon medsen ki preskri w li, si pwoblèm ou genyen an pa nesesite dlo twalèt. Ok, pou pran swen bouboun nou cheri m yo, nou pa bezwen n ap rantre dwèt nou an pwofondè, jan m te di a, nou pa bezwen itilize savon likid, kèlkeswa sa k santi bon an, nou pa bezwen itilize yo, nou pa bezwen itilize dlo twalèt san se pa medsen ki preskri nou yo. Pou nou pran swen bouboun nou, li vrèman, vrèman nòmal pou lave bouboun ou, ou bezwen dlo pwòp, yon dlo ki vrèman, vrèman pwòp, ou konnen ki pwòp. Pou lave l, ou konnen w ap lave grand lèv, petit lèv, e w ap lave sa, e klitoris ou. W ap lave pati sa yo, ou pa bezwen antre an pwofondè paske bouboun nan li fè yon oto netwayaj li pou kont li, se sa k fè w toujou wè w gen sekresyon nan kilòt ou. Sekresyon sa yo se lòske bouboun nan li netwaye tèt li li menm, li pa bezwen pou rantre dwèt ou, li pa bezwen pou itilize lòt bagay pou netwaye l, li netwaye tèt li pou kont li. Donk lè w ap fè twalèt ou pa bezwen pyès lòt anyen apati de yon dlo pwòp. E tou medam yo, evite lè n ap fè twalèt nou pou nou pa pran yon kivèt se men nou n ap rantre anndan kivèt la nan menm dlo a. M pa kwè gen nan nou k ap fè sa pou n ap fè twalèt nou, pou n ap pran dlo nan yon kivèt pou nou pran l, pou nou pase, pou nou repase ankò. Non, dlo a fòk se koule l ap koule, nou si ke se yon dlo ki pwòp. Byen antandi, nou konnen dlo klè pa vle di dlo pwòp. Nou pran yon bon dlo, nou pa rantre men nou nan kivèt pou nou fè twalèt nou. Il sifi ke dlo a pwòp, nou lave lenn nou, nou lave grand lèv yo, nou lave petit lèv yo youn aprè lòt, nou pa bezwen rantre anndan kavite a, anndan orifis la pou n ap bay vajen an pwoblèm, paske li menm li netwaye tèt li pou kont li. E lòt bagay ankò pou nou evite fè, evite mete kilòt sere. Toujou itilize kilòt koton, souvètman koton pou nou mete, e lè nou pral dòmi, si w te fè jounen avèk kolan, kilòt sou ou, e lè w pral dòmi, li t ap pi bon si w ta dòmi san kilòt, oubyen w ta mete yon kilòt ou konnen ki yon ti jan lach sou ou, yon fason pou w ka kite bagay la fè yon ti respire. Paske si tout jounen an ou te kofre l, ou te met kolan, ou te met pantalon, oubyen ou mete yon kilòt, ou mete yon kolan, ou mete yon pantalon, oubyen yon jip, kèlkeswa, nan sware li pi bon si w ta rete san kilòt. Moun ki gen mari yo, m pa kwè n ap mete kilòt tou. E ou menm ki pa gen mari ki lakay ou, li esansyèl pou ta mete yon kilòt ki yon ti jan pi laj, si w pa ka dòmi san kilòt. E si w pa gen pwoblèm pou sa, ou ka kite l konsa a lè lib, jis pou l kapab pran yon ti lè, pou l pran yon ti lè, paske l ap bon pou vajen yo. Lòt bagay ankò cheri m yo, nou sipoze evite fè pou nou ka pran swen bouboun nou pou evite nou gen enfeksyon, se lè n ap esiye lè nou sot nan twalèt, toujou esiye de l'avant vers l'arrière. E pa soti nan anis nou pou nou vini devan. Toujou tyen aske lè w ap esiye, ou kòmanse devan pou al dèyè. Se pa dèyè pou vin devan, paske ou ka pran bakteri, ou ka pran kèlkeswa jèm ki soti nan perine a, nan anis la pou nou pote nan bouboun nan ki ka vin koze enfeksyon. Donk, tyen aske lè w ap esiye, pou toujou esiye de l'avant vers l'arrière pou evite pote lòt jèm nan vajen an. M panse si w evite fè tout sa m sot mansyone la yo, pa rantre men w nan vajen w, pa itilize dlo twalèt san avi medikal, pa itilize savon lè w ap fè twalèt ou, evite mete souvètman oubyen kilòt ki twò sere lè w ap dòmi, men kòman w dwe dòmi jan m sot di w lan. Sa yo, lè w evite yo, m panse w ap mwens soufri de enfeksyon vajinal, vajen w ap rete an bòn sante. E pa bliye tou, toujou konsilte jinekològ ou a tan. Toujou al kay jinekològ, paske lè w gen yon pwoblèm kèlkepa, yon enfeksyon, si w pa al wè yon jinekològ, ou p ap janm konnen si w gen enfeksyon an non. Ou p ap janm konnen si w malad non, pa rapò a kèk siy, sentòm ou ka santi yo vrèman. Men pou w konnen ou an bòn sante, ou konnen vajen w an bòn sante, se pa neglije wè jinekològ ou regilyèman. Oke cheri m yo. M konnen gen anpil nan nou la medam, lè nou fin gad videyo sa oubyen mesye yo, m konnen gen anpil nan nou wi ki soufri de bagay sa, de souzestimasyon, k ap di ke yo pa gen vajen ki sèk, paske mesye yo toujou di konsa se vajen sèk ki bon vajen, oubyen si yo toujou ap sekrete lè y ap fè sèks, gason ap di konsa ke w pa gen yon vrè vajen paske w sekrete. Antouka ti cheri, rejwi paske lè w gen yon vajen ki sekrete, e lè sa w gen yon vajen ki an plèn fòm, donk ou pa bezwen librifyan, ou pa bezwen librifyan pou ou pa gen pwoblèm doulè lè w ap fè bagay, ou oblije gen dispareni, se sa ki doulè lè w ap fè bagay la. Rejwi ma chérie, ou gen vajen w ki top, sèlman pran swen vajen w, e pa fè sa m sot di la yo, bagay presedan yo, pran swen vajen w. Se pa vajen sèk la mesye m yo ki bon vajen an. Vajen sèk la, l pral koze lòt pwoblèm pi devan, se pa li menm ki vrè vajen an. Ou menm ki te fè eksperyans sa deja, k ap di, yo konn ap di ke vajen sesi, vajen sela, ou pa sesi, ou pa sela. Donk, si l pa twò pèsonèl, ou ka pataje sa avèk nou nan yon kòmantè, konsa anpil moun ap ka aprann pa rapò avèk kòmantè w la, konsa n ap wè fwi travay la kote li prale. Donk, pa ezite pataje ke cheri m yo pataje videyo a, pataje, e ou menm tou ki sou Facebook, sou YouTube, lè w gade videyo yo, pa neglije sijere nou ki sijè ou ta renmen nou pote pou ou, sou kisa ou ta renmen nou pale, paske gen anpil moun k ap ekri nou, k ap di men sou kisa pou nou pale, men nou vle lè n ap vin a sijè yo, se ou menm ki sijere nou men kisa ou ta vle nou pote pou ou, paske Jere Sante m ap travay pou ou, plezi w se plezi nou. Anpil, anpil mèsi avèk ou menm ki gade videyo sa jiska lafen e ki pral pataje, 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 pataje san gad dèyè avèk tout zanmi w, fanmi w, moun ou pa konnen, pataje avèk tout kontak ou sou WhatsApp, sou Facebook, pataje konsa mesaj la prale pi lwen. M di nou anpil, anpil mèsi tout zanmi Jere Sante m yo, tout moun ki toujou ankouraje m, tout moun k ap travay pou n ale pi lwen. Mwen renmen nou anpil, mwen di nou anpil, anpil mèsi. Pa bliye, sa k pi enpòtan se lòske w subscribe, abòne ak chanèl la. Lè w abòne avèk chanèl la, lè sa a ou di ke nou se zanmi w, n ap travay pou ou, ou antre tèt ou nan fanmi Jere Sante m nan. Donk abòne, envite yon lòt zanmi, yon lòt fanmi, sante l enpòtan, sante l se priyorite w pou l abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil cheri m yo, bye bye tout moun.